Sou tout rezo sosyo a, gen yon sèl pale k ap fèt ki se yo arete atis sa nou konnen ki se Konya Petit Chef. Ebyen, jan nou tande l la, yo arete misye epi n ap fè yon ti pale sou dosye Kassoumi an ki riske gen gwo pwoblèm ansanm avèk lajistis nan menm dosye Petit Chef sa. M ap envite w rete gade videyo a jiska lafen e san w p ap bliye like li, pataje l avèk fanmi w, zanmi w. Nou p ap di anyen ankò, touswit, ann tou antre nan sijè videyo a. Jou ki te premye janvye a, lapolis ta pral arete 5 endividi sa yo, yo te jwenn ki t ap opere sou Mòn Laza. E nan menm 5 moun sa yo, yo fè konnen se menm 5 moun gwoup gang 257 la ki t ap opere sou Mòn Laza Petyonvil jan nou tande l la. Ebyen ladan yo n ap jwenn Petit Chef 257 epi yon ti dam tiktokè, yon dansèz ke anpil moun konnen sou rezo a sou non sa ki se Kimberly Desrosiers. Kesyon tout moun ap poze se kijan atis la fè konplike nan yon dosye konsa. Brèf, nou p ap rete sou dosye sa, n ap plis pase sou sa nou gen pou n pale nan videyo a. Pou ou menm ki pa konnen kiyès ki Petit Chef la, misye se yon atis ki fè anpil pale de li se dènye tan. E misye gen yon mizik la li te soti tou dènyèman an la, se yon bèl mizik, mwen m renmen vibe ki gen nan mizik la, m renmen fason mizik la jwe a. Sou mizik sa li featuring ansanm avèk Bourik de la Talaye epi X9 Daddy Lova. Misye se yon atis ki fè anpil bèl mizik nan etchemay la e ki fè anpil kolaborasyon avèk anpil gwo atis nan etchemay la, tankou Kolonèl Freeze, Steeve Jeboy epi Kassoumi. E san kontwole kèk lòt atis ankò nou pa site. Men pou nou ale pi lwen ansanm avèk videyo a, fwa pase te gen yon ti rimè ki t ap kouri sou non Kassoumi, m kwè tout moun te gade videyo sa, bagay sa yo t ap fè anpil pale de yo sou rezo sosyo a kote yo te di manzè nan gang avèk menm Ed Laza epi Sexy. M kwè se yon bagay ki te fè anpil pale de li sou rezo sosyo a, menm lè m pa t poste l, men m kwè nou te wè tout bagay sa yo. Enben, manzè t ale, li te fè yon ti videyo pou l te demanti moun nan ki te di sa a, li te di ke li pa patisipe nan bagay sa yo, li pa nan afè gang. Ebyen, kòm yo arete Petit Chef ki se mari manzè, gen yon videyo ankò ki viral sou rezo sosyo a kote Morvan t ap pale ke sa fè anpil tan l ap denonse Petit Chef, yo pa te janm arete misye, ebyen yo resi pran misye kounya. Sa vle di Petit Chef se yon moun yo t ap veye depi lontan ke yo potko janm ka pran l. Ebyen, misye menm deklare Kassoumi konn ale ansanm avèk Petit Chef nan Vilaj de Dye. Sa vle di ou ka gade pi devan la, ka a ka vin konplike. Se tout sa nou te gen pou n te di w nan videyo a. M ap envite w like li si w te renmen l, pataje l, epi rete konekte pou pwochen news yo paske nenpòt sa k tonbe, m ap fè nou konnen. Tchaw tchaw, n ap tande m nan yon lòt videyo ankò. Manch long nou yo toujou gen bon son. Bal nan figi pa gen bo gason. Pou men yo toujou gen anpil chan. Met manchèt sou ou depi w pa pran. Prale nan boksè, tèt anba n ap pann ou. Nou pa nan lòt vle rive n ap tann ou. Prale nan boksè, nou li l pa janm ou. Nou pa nan lòt n ap pran kò ni.